M isit lontan sa wi. Okontrè, e nan studio m soti la, m sot lave cheve mwen. Epi manman m voye yon lajan ban mwen la pou m al chèche machin mwen ki nan garaj. Machin mwen gen nenpòt 3 jou nan garaj. 3 jou? Wi. Men m pa t janm panse w te gen machin paske m toujou wè w apye. Wi, depi lè m ap vini, m di manmi m konsa m p ap vin Ayiti san machin. Epi w wè, li voye machin mwen, menm cheve m, tout rad sou mwen, sandal mwen, mwen menm ki voye mwen, paske m pa itilize bagay Ayiti. Depi e bagay Ayiti, m pa itilize yo menm menm menm. Serye? Wi. M pa t konn si w t ap viv lòt bò. Oh, depi lontan, depi piti m lòt bò. Serye? Wi. Anfen. Ou pa nenpòt ki, ou enpresyone m wi. Vrèman? Yeah. Ou konn sa m pral fè pou ou? M pral pran w, m ap mete w nan yon vitrin epi pou moun peye vin gade w. Ah! Gason ayisyen pa depanse pou fanm, yo pa enterese de sa. Non, men mwen menm cheri, m diferan. E anplis, m konnen ou di m ou gen mwayen nan men w. Ou gen mwayen, paran w ap jere w. Ebyen nou pral byen fè l. Sa w panse? Bon, m pa fokis sou sa. Paske menm nèg Ayiti tou m pa vle. Pa vle nèg Ayiti? Non. Non, m pa nèg Ayiti tou mwen. Hehe, limena e la pou m ta kwaze w. Sa w genyen demwazèl? Rad ki sou ou a yo pou w peye m madanm. Jodi a se dènye jou pou w peye m, m pa prale si w pa ban m lajan. Oh, a kiyès demwazèl sa ap pale la? A kiyès m ap pale la jodi a w ap konnen, w ap peye m. Ou rekonèt mwen? An, ou pa konnen? Cheri, m pa konprann. M pa konn demwazèl la ni an pent ni an penti non. W ap, jodi a w ap konnen, ou pa konnen? Ki ban m rekonèt ou. E kwè talè w fèk di m ou pa mete anyen isit. M pa mete anyen Ayiti. Hey! Limena pa mete anyen an Ayiti. An ou pa mete anyen an Ayiti, ebyen sandal la poko peye a ban mwen. Manman akrena. M pran nan zouray.